konnen yo pa pale l. Pa egzanp, soti albòm la, yo tande l, yo wè l, men tout moun deside pa pale de li. Poutan yo tande l, yo wè l. Ou konprann sa m di w la? Ayisyen renmen pale sa yo pa konnen. M pa gen move rapò. Dayè nou se 3 pitit. Kòman w pral gen move rapò avè l? Epi m se fi. Kòman m pral gen move rapò avèk gran frè m? Li pa menm fè sans nan zòrèy mwen. Donk papa m fè nou 3. Se 2 gason, yo tou lè 2 pi gran pase m, epi mwen m se dènye pitit. Donk, se vre ke okipasyon m, responsabilite m pa pèmèt. Fame Studio. It's magic, baby. Hello la team, kijan nou ye? Mwen kontan antre lakay nou avèk yon lòt video. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Tele Francita. Rutshelle Guillaume, nou konnen ki te gen frè l ki te mouri nan evenman ki te pase kote anpil moun te pèdi lavi yo a. Rutshelle pa t janm pale, te gen anpil bagay ki te di frè a t ap fè taksi, tou sa. Ebyen, Rutshelle deside pale sou sa e met anpil pawòl deyò. Anpil moun te fache, anpil moun te reyaji, yo te di, jan Rutshelle ap esplike lanmò frè l la, sa pwouve ke Rutshelle tout sa l ap di yo la se fake, li pa t gen bon rapò ak frè l la vre, li pa t renmen frè a, poukisa l te kite l ap fè taksi gran frè l epi parenn li. Moun yo te twouve ke Rutshelle pale twò avèk twòp ri, li ri twòp, Rutshelle pale twò souriyan de yon frè l swadizan li renmen, de yon gran frè l swadizan ki parenn li. Mwen pral kite nou gade pou kont nou, apre sa na bay kòmantè pa nou, na di sa n panse. Pa m kwè kiyès ki rele m? Gon moun ki rele m ki di m, ou pran nouvèl Maxnol? M di, poukisa? L di m, ou pran nouvèl paran w? M fè, wi. Ou pran nouvèl bò lakay ou? M like, what's going on? Li di, yeah, paske, ah, m tande yon bagay pase. Bon, de tout fason, si te gen yon bagay, ou t ap deja okouran bagay sa. Epi m di, you know what, ban m tcheke telefòn mwen. Paske l te bonè. Epi lè m tcheke telefòn mwen, mwen wè manman m rele m omwen 8 fwa. Manman m pa konn rele m konsa. Li ka rele m on fwa, de fwa, epi aprè l ka voye m on voice note pou di m rele l lè m kapab. Epi lè m wè sa, m eseye rele manman m, manman m di m, ah, ou pran nouvèl yo? M di, ki nouvèl? Epi lè sa, manman m kòmanse di, m kòmanse kriye kòmsi, like, depi nan maten jiska nan aswè. Manadjè m te oblije drive from Orlando pou l vin lakay la. Tout zanmi m. Ou te isi? Te isi. So, tout zanmi m sot tout kote vini lakay la pou nou te kapab, pou yo te ka konsole m paske m te enkonsolab. Paske mwen ak gran frè m se parenn mwen, dayè. Nou gen de trè bon rapò, premye mizik mwen renmen fè avè yo, kòmsi nou gen de trè trè bon rapò. E m pa wè l kèk jou, paske a chak fwa pou m wè l, bon, lè m lakay mwen an Ayiti, m pa vrèman sòti. Pa rapò, vòlè te pase lakay mwen, etsetera. So, lè yo vin Ou sibi anpil wi la. Oh my God. Ayiti a, se yon bagay tèt chaje. Donk, e m pa vrèman sòti lè m an Ayiti. Se, si m gon bagay m pral fè, m kouri al fè l epi retounen back lakay mwen. Mwen wè l, kòmsi lè nou wè, oh yo, sa k ap fèt la, anfòm, fò nou pale, fò nou wè, wi, men chak moun okipe nan aktivite pa yo, donk, m pa t vrèman konekte avè l dènye tan sa yo. E avèk kowona, ou pa vle sòti pou w pa pran kowona, pou w pa bay moun kowona, etsetera. Donk, lè nou wè se toujou vrèman alavolé. E lè m vin aprann sa, ah, monchè. Men anpil moun, gen anpil bon, ou konnen, y ap toujou chèche mwayen pou yo tire sou ou, e fè kwè ke ou pa t gen vrèman trè bon rapò avèk frè a, gen anpil kritik ki fè. M pa tande bagay sa, paske moun yo plis pale sa yo pa konnen. M di sa toutan, sa w wè sa yo konnen, yo pa pale l. Pa egzanp, soti albòm la, yo tande l, yo wè l, men tout moun deside pa pale de li. Poutan yo tande l, yo wè l. Ou konprann sa m di w la? Ayisyen renmen pale sa yo pa konnen. M pa gen move rapò. Dayè nou se 3 pitit. Kòman w pral gen move rapò avè l? Epi m se fi, kòman m pral gen move rapò avèk gran frè m? Li pa menm fè sans nan zòrèy mwen. Donk papa m fè nou 3. Se 2 gason, yo tou lè 2 pi gran pase m, epi mwen m se dènye pitit. Donk, se vre ke okipasyon m, responsabilite m pa pèmèt ke men m trè pwòch papa m a manman m. Pa egzanp, se manman m a papa m vrèman, nou vrèman, vrèman, vrèman pwòch. Frè m yo, chak moun nan aktivite pa yo. Men papa m pa. Epi yo pi gran tou. Epi yo pi gran. Donk se reyalite a sa, se. Donk se ou yo konnen, se ou yo panse ki ta sipoze gon sètèn responsabilite. Justement, je suis la plus petite de ma famille. M pa konprann lè moun yo ap di ke ou pa t pwòch. Ou pa pwòch yon moun, fò w ta nan bif. M kite ka paran m sa gen plis ke 10 an. Donk pou w nan bif avèk yon moun, fòk ou ta wè l dòmi menm kote avè l pou w nan. Non, men se de, lè nou wè se always love. Yo, sista, yo, kòmsi akolad, kòman w ye, bagay, m pa wè w non, bagay. An m wè tout sa w ap regle. Bon, dayè, m kwè desanm 2020, m ap jwe bò lakay mwen Kriswa. Tout fanmi m nèt debake. Frè m yo, tout fanmi m debake. Epi m ap di, big up gran frè m ki la, men moun yo pa wè kiyès. Paske m pa vle pwente kiyès ki manman m, kiyès ki papa m, kiyès ki frè m, paske Moun yo pa gen kapasite pou jere sa yo avè w. Egzakteman, nou konnen, men. Lè yo pa jwenn ou, y ap fè yo sibi pou. Jisteman, ou pa wè m pa poste foto pitit mwen sou social media? Sa gen dè zane ke m pa poste foto pitit mwen sou social media ankò. Donk, se kanmenm difisil pou viv lavi d'artiste kanmenm. Je te jure, se vrèman enposib. E sitou avèk le système, avèk la mentalité haïtienne, c'est encore plus compliqué. Et puis les réseaux sociaux qui donnent aussi cette liberté. Non, non, les réseaux sociaux, c'est fini. Donk la, se ou menm ki pou konnen, ok, kisa w ap ba yo e kisa w p ap ba yo. Sa m deside ba yo a, se mizik. M rete la. Kòmsi m pa poste anyen ki pa gen rapò avèk mizik, paske je pense que li nan enterè tout moun. Team management, Rutshelle, fanatik, moun ki pa fanatik, et cetera. Tank ou gen mwens enfòmasyon, se tank ou pale mwens. Men pou kesyon fanmi, Rutshelle pa poste fanmi l. Non. I don't do those things. M pa poste frè m, m pa poste pitit, m pa poste, e pa menm konn konbyen pitit m genyen. Oh, gen plizyè? Depi w nan konbyen? Gen plizyè? Non, men je te jure, yo pa menm konnen. Sa vle di ke m kenbe bagay la omwen pou mwen avèk mes proches. Sa vle di si l soti deyò, m konnen kiyès ki mete l deyò. Epi m gon ti circle tou piti. Donk, e yo pale sa yo pa konnen. Se pa gen ke pwoblèm ke m te gen a frè m. Lè m pi piti nan fanmi m, e tout fanmi m renmen m. Frè m, manman m, manman m a papa m menm se, m se idòl yo. M se idòl yo. Renmen m. E tout moun nan fanmi m, kouzin mwen yo, kouzen m, tout moun vrèman, ok, Rutshelle la se respè. Wè, wè. Donk. Li te enpòtan pou nou kanmenm te poze kesyon sa, paske gen anpil moun ki konprann ke atis la lè ap gade bèl foto oubyen gade yon bèl prestasyon, sitou moun ki toujou souriyant, Se sa lavi. ki toujou, ou konprann sa m ap di w la, donk pafwa moun nan li menm gen fristrasyon pa l, epi gon grenn mwayen pou l pase dènye grenn kòmantè nan megabayt ki rete a, se sa ou panse w ye la. Je comprends pas. Pandansetan, anndan kè w gen anpil bagay k ap pase. Alò. Il y a beaucoup de choses. Donk, album nan soti, frè mwen mouri. Aprè frè m mouri, mwen, je vais te dire, frè m mouri, mwen antre madi swa. So, chak jou pou m antre, papa m di m, non, ou poko bezwen antre, ou poko bezwen antre. M di, you know what, si m pa antre, antèman sa p ap fèt. Paske nan kondisyon frè m nan mouri an, se mwen ki pou vin debloke kò a, paske Leta pa vle bay kò a, et cetera. Ou konnen kòman sa fèt, se DCPJ, DCPJ, lajistis, et cetera. So, c'est un long processus. M di, papa, si m pa rantre, w ap monte desann chak jou nan DCPJ, epi nou p ap genyen kò frè m pou nou fè antèman. So, m antre nan madi, epi prezidan mouri nan mèkredi. Ou di m la? Je te jure. Pandan m ap dòmi a 5 è di maten, papa m frape pòt mwen, ko, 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 Rutshelle, leve, leve, leve. M fè, sa k genyen? Prezidan Jovenel mouri. M mande papa m, ki Jovenel? Papa m di, Jovenel Moïse, prezidan l mouri. M di, a papa, kisa n ap vin di m la? Papa m di, wi, e nan nouvèl, wi. Papa m la avèk, nan nouvèl, wi. M tande Jovenel mouri, m di, bon, ok, m nan peyi a la. M fè yon mwa Ayiti. M antre pou m jis fè antèman epi Ou te retounen? Repati, m fè on mwa, men donk fè on mwa an Ayiti. Donk on mwa pou jwenn kò, lè w fin jwenn kò, fò w fè antèman, fò w fè kontak dabò pou jwenn kò a. Lè w fin fè kontak pou jwenn kò a, kounye a fò w fè antèman, lè w fin fè antèman, kounye a fò w salye fanmi, fò w tann fanmi dis, fò. Epi je suis la plus petite. Donk, e sa k pi bèl nan istwa a. Se pa evidan ditou. Antouka, nou tande, nou wè jan Rutshelle ap pale, nou tande sa l di yo, e kounye la nou lib pou nou di sa nou panse, e èske nou ka toujou ale sou paj Guy Wewe a, n ap wè tout kòmantè yo, e moun yo di Rutshelle kè l di, moun yo di Rutshelle pa gen konpasyon, e kòmsi l santi l delivre avèk lanmò frè l la pou jan l ap pale la. Gen moun ki di pou yo ta gen yon gran frè yo mouri, pou yo ta konsa, pale de li an souriyan konsa, nan yon sitiyasyon konsa, anpil kritik. Rutshelle te jwenn anpil, anpil kritik. Gen moun ki pran ti bout videyo a, mete sou TikTok, menm sou TikTok tou, yo ba Rutshelle anpil kritik pou fason li ap dekri, pou fason li ap dekri, un, relasyon li menm ak frè l la, epi pou jan li souriyan, moun yo di se pa posib, no way. Bon, nou konnen. Kòmantè la ouvè pou ou jan m di w la, w a di sa w panse daprè ou menm. W a bay avi pa w. E mes amours, n ap rewè pou yon lòt videyo. Nou wè m pa vrèman poste souvan, se paske m gen prèske 2 biznis m fokis, m ap mete youn sou pye epi m gentan gen youn deja, plis m ap travay, sa vin fè m pa vrèman gen tan, vrèman gen tan pou m branche sou YouTube. Babay tout moun.